Depi w tande album, m deja konnen se bèl bagay nèt. Non, bèl bagay menn. Yo, monchè m ap byen pase nan moman menn. E pa twò lontan m gen m al jwe Sendomeng frè m, ou konprann? Oh! Jose. Ti pitit. Ti cheri. Bonswa. Ça va? E, silvouplè, ou ka ban m kèk minit? Man, tande, tande nou. Ap rele w pa menm konn sa moun nan ap di w, yon misyon l ap ba w. Paske w bèl la. Ou ka antre, pa gen pwoblèm antre. Yo bèl konsa toujou. Bonswa. Bonswa. Non pa m se Ti Daniels, lòm ki fò, lòm santimantal. Atis peyi, atis moman. Atis peyi. Ok. Poukisa w ap pase m rele w epi ou fè tout stipidite sa yo? Nan wout mwen, nou pa konn kote m prale non. Men sa ka fè cheri, nou sòm ayisyen. Si m rele w, m pa konn sa w oblije ap fè ti rès bay, ou konprann? Ok, pale cheri, pale, di m tanpri. Kote w prale la? Kote m prale la? Nan wout mwen. M ka akonpanye w? Atis la, m di w krèm. Krèm sa ou menm. M tap achte pou madanm mwen nan menn. L ap bon, l ap bon, ou ka achte l. Si mesye, bon kòm mesye pa achte pou madanm li, l ap bon. Ou konprann? Men ou pa ta achte bèl, li pap sèvi avè l vre. Non, l ap bon. Fò l bèl menm. Li pap sèvi avè l konsa. L ap bon bèl fanm, m pa ta achte pou li menm. M ta achte pou li. Kounye a achte krèm sa pou li, m pa konn konbyen sa ka vo. Achte krèm sa pou li, li pap pase. Li pa fè l menm, ou konprann? Li pa fè l. E sa, Achte krèm sa pou li wi. Achte krèm sa pou li. Wi manman, ou tande krèm, ou saj. Bon se krèm ou ba koulè wi. Ou saj, ou tande krèm. An e sa.